Monchè, fò m di w byen, sa rele manje kreyòl. Manje kreyòl. Manje kreyòl. Donk, kote w ye la, kòman l rele? Ou ka di nou kòman l rele? Kote nou ye a, l rele Bellevue, e il fut un temps lè blan fransè yo te antre. Ebyen, lè yo kanpe la, yo ap domine anba, yo di, waw, quelle vue! Hein, belle vue! Ebyen, se poutèt sa, maten nou vin la, nan ansanm de refleksyon nou pral wè kote, lè nou toujou ap pwone, nou di, daprè manm OJCI nou ye, Organisation des Jeunes Idéalistes pour le Changement Communautaire des Iwa. Ebyen, nòmalman, nou toujou ap panse, nou toujou ap reflechi kòman nou dwe chanje Iwa. E pou nou chanje Iwa, fòk nou mache andeyò yo, n al wè peyizan yo, nou chita ak peyizan yo, nou fonksyone avèk yo. Ebyen, apati de sa, nou konnen ke nou kapab chita manje ansanm ak peyizan yo tou. Apati de sa, jis nou kapab di egzakteman ke nou kapab travay an kolaborasyon avèk peyizan yo pou nou chanje yo. Paske manje sa n ap manje la, se yon manje kreyòl li ye, ou konprann? Kòman manje sa? E sa se, sa ou kapab bwè yon joumou. Joumou, w ap wè joumou an, nou mete gonbo ladan, epi nou fè bòy farin nou mete ladan tou. Èske ou konprann? Sa vle di, lan moun ki fè manje a, ou wè nòmalman li kraze yon moso joumou pou l kapab rann bouyon an pwès. Ebyen, se tip de manje sa yo nou chwazi pou nou manje. Paske se pa gen kesyon de nèg lavil, ou konprann? Lè nou sòti nèg lavil, paske menm si nou vin rive prezidan de la Repiblik demen si Dye vle, fò nou sonje nou konn mesye Joumou. Lè n ap manje janbon an tou, fò nou sonje ke e pa sèl wiski pou nou bwè chanpay. Nou te konn pran yon kleren blanch tou. Paske se sa k fò moun nan, se pa pouvwa k pral fò moun, e pa lajan k pral fò moun. Men pou moun nan, fò te deja moun. Men ok. Ou ka di nou kiyès ki fè manje sa? Ou ka ba nou referans moun ki fè manje sa? Bon, ou kapab wè al kote mesye Jetwo a, wè demwazèl ki kanpe a, se li menm ki fè manje a pou nou. Ou kapab. Demwazèl sa a lòt bò a la, se li ki fè manje a. Se li menm ki fè manje a pou nou egzakteman. Demwazèl, kote n ap viv la tou, èske ou ka ba nou resèt manje sa? Kijan ou fè manje sa? Kisa ou met nan manje sa pou reyalize manje sa? Ou bouyi joumou, ou mete magi, lwil, epi ou pile epis, ou mete bòy ladan, kalalou. Kalalou? Wi. Kalalou gonbo? Wi. Enben, ou mete lèt ladan l tou? Non. Li pa gen lèt. Enben, vwala ke nou gen youn nan moun ki responsab gwo, gwo, gwo bitasyon sa nou gen la, ki parèt sou nou la, e ki se mesye Seton. Donk, nou pral fè yon ti pale avè l. Mesye Seton, bonjou. Bonjou. E, kòman ou ye? Enben, nou la. Enben, jodi a la, OJCI antre lakay ou, e lan bitasyon Bellevue, pou vin fè yon ti pale avè ou, vin wè kòman sa ye, paske m wè gen plantasyon diri, ou sot lan rekòlt, kòman sa ye la pou ane a la? E bon, diri a pa fin twò nòmal non, men m gen lè m ka sove plan an senpleman, ou konprann? Donk ou pa fin jwenn ase bagay lan tè a la ki donnen diri a pa donnen ane a? Bon, diri a manke pwoblèm solèy ki te pase, diri a manke rannman pou l ta soti, pa bay rannman pou l ta bay la. Donk sa vle di pa gen yon bon rekòlt? Pa gen yon bon rekòlt, ane a rekòlt la pa bon. Ok. Ou konprann? Men nou bezwen sa n jwenn nan, n ap pran l kanmenm. Avèk li.